Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Non mwen se Clotilde, la avèk Jewè Media. Nou ap pale sou kòman ou ka ranje kredi ou. Kòman pou nou bati kredi nou. Premyèman, jan ou ka bati kredi ou, e si w gen 500 dola, ou ale nan bank, epi ou di ou bezwen etabli kredi ou, sa bank la ap fè, l ap pran 500 dola kòmsi se yon kòb li menm menm ap prete w. Swa li ba w yon kat kredi, oubyen l ba w l an fòm chèk. Kounye a ou menm, chak mwa, w ap fè yon aranjman avè l pou ba yo 30 dola, 35 dola, valè ke ou vle peye a, jiskaske ou vin peye tout 500 dola limit yo ba ou an. Men sa k rive, kòb sa, lè w peye li, bank la pran mezi on ti kal pou enterè a, anpi tout rès lan pote pou ou, paske sa yo se kòb pa w li ye. Yo rele sa secured credit. Ok? Dezyèm jan w kapab bati kredi w, ou ka aplike pou yon kat kredi. Gen anpil konpayi ki ka ba w kredi san w pa gen kredi, men sa k rive, yo fè w peye yon frè chak ane. Chak ane ou ka peye 80 dola oubyen 100 dola, ou kapab yon manm nan klib yo an. Ok? Anpi yo ap chaje w enterè ki wo, anpi yo ka kòmanse l a 250 dola, oubyen l ka 350, oubyen l ka 500 dola. Anpi ou menm sa w ap fè, w ap peye yo chak mwa, e chak mwa w peye, yo ripòte nan biwo an ke di ke w se yon moun ki peye alè, ou se yon moun ki pa depanse twòp, anpi konsa kredi w ap kòmanse bati. Twazyèm jan ou kapab bati kredi w lan, se si w gen yon moun ki gen yon bon istwa kredi. Sa vle di kredi l bon, yon moun ki pa janm peye an reta, yon moun ki onèt. Kounye a sa w ka fè, ou ka mande moun sa a, prefereman yon fanmi, tankou manman w, papa w, kouzen, kouzin, yon moun ki pwòch, bon zanmi w ki pwòch de ou, ki gen kredi deja, deja etabli li, yo pa gen pwoblèm pou pataje l avè w. Yo ap mete w sou kredi yo an kòm yon moun k ap itilize kat lan. Sèl sa y ap bezwen de ou, se non w avèk dat nesans ou, anpi chak mwa yo peye, y ap mete kòm se ou menm ou peye tou. Avèk sa, w ap etabli yon kredi. Sa k bon nan sa, si w pa t genyen l, w ap rete konsa, ou ap pran 6 mwa pandan w authorized user anba kat lòt moun nan, anpi w ap wè ke kredi w kòmanse bati vit. Ok? Pwoblèm ki genyen nan sa, li p ap ripòte nan tout biwo yo. Gen 3 biwo, Equifax, TransUnion avèk Experian. 3 biwo sa yo, anpil fwa, akoz se authorized user w ye, yo p ap ripòte l nan tou le 3. Swa yo voye l nan TransUnion sèlman, oubyen Equifax sèlman, oubyen Experian sèlman. Men sa pa yon gwo pwoblèm, paske w pa t genyen ditou, kounye a w ap rete konsa, ou gen 600, 700 kredi. Apre yon 6 mwa, ou yon authorized user anba yon moun, kounye a w kapab ranpli pou yon kat kredi pa w, anpi ou gen plis chans pou yo apwouve w. Menm si l ta kòmanse a 250 dola, menm si l ta kòmanse a 500 dola, men l ap mye ke ou menm ou ta kòmanse pou kò w, anpi yo ba w anpil, e yo ba w enterè ki trè wo. Ok? Apre sa, m ta renmen moutre nou kòman pou nou tcheke kredi nou. Credit Karma, ki trè bon. Gen Credit Sesame, ki trè bon. Avèk gen Experian. Rezon k fè m itilize Experian nan pase ni Credit Karma, ni Credit Sesame, yo pa ba w tou le 3, yo ba ou 2, Equifax avè TransUnion. M tcheke ni Credit Sesame, m tcheke ni Credit Karma, se menm bagay, menm nimewo, menm bagay. So, ou chwazi sa w vle ladan yo, se menm rezilta y ap ba ou. Jodi a nou aprann kòman pou nou tcheke kredi nou, kòman pou nou bati kredi nou. Swiv mwen lòt semèn kote ke m ap moutre nou kòman pou nou leve limit kredi nou. Pase non sèlman lè yo fin ba w 250 dola oubyen 500 dola, ou pa vle l rete a la, ou bezwen l rive a 1000, rive a 5000, rive a 10 000. Pou jou an jou, ane pa ane, l ap grandi, l ap vin pi wo, kote ke lè w bezwen fè yon bagay serye ki trè enpòtan, kote ou ka gen limit pou w kapab reyalize sa w vle an. Swiv mwen lòt semèn. M ta renmen di nou mèsi, moun ki abone, moun ki renmen, e moun ki pataje video an, nou di w mèsi. E kontinye pataje, paske se yon sijè mwen reyèlman serye pale de li, because m ta renmen moun aprann kòman pou itilize kredi w, e kòman pou kontinye kenbe kredi w, pou lè w bezwen l pou kapab itilize l san tèt chaje.